Bonswa a tout moun yo, zanmi m yo, frè nou fanatik yo, kòman nou ye? Jodi an se mèkredi premye oktob, ok, 2025. Espere ke ou leve avèk yon gras maten an. E maten an nou pase pou nou kapab salye w e pote yon ti bout konsèy pou ou tou ki kapab itil. Zanmi m, frè m, ou menm ki se jèn gason, jèn fi, e anvan ke ou antre nan vi irresponsab, ou kapab pran kontwòl, ok, pran kontwòl, mande Bondye fòs, e mande Bondye bon konprann pou konn sa w ap fè a. Ou konn poukisa m di sa? Paske lè w fin gade yon ti jèn e ki rive marye, epi demen si Dye ve swa madanm ou lage w, mari w lage w, e monchè li pa fasil, ok. Li pa fasil. Vi selibatè a, yon moun ki te gentan gen madanm deja, ki te gen mari deja, li pa twò fasil. Se sèlman Bondye ki ta pou kenbe w, se sa k fè tou nou ap konseye w pou w kapab rete konekte nan Bondye. E fè Bondye konfyans e l ap aji pou ou. Paske li di nan Women 8, 31, que dirons-nous donc à l'égard de ces choses, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Men pandan Bondye pou nou an tou, nou bezwen mete yon ti kontwòl sou vi nou, mete yon ti prensip nan lavi nou, jis bat pou nou pa vyole prensip Bondye yo. Paske nan Jan 14, vèsè 15, li di, Si vous m'aimez, gardez mes commandements, l'Éternel. Ok? Sa di ke si ou renmen Bondye, se pou obeyi avèk kòmandman l yo. Paske lavi a pa fasil. E Jezi gen pou retounen, e nan lè ke l gen pou l retounen an, e anpil nan nou, n ap panse ki lè, men nou pa konnen. E li fè nou konnen li gen dwa nan yon maten, li kapab nan minwi, oubyen 3 zè di maten, nan lè ke somèy kapab pote nou ale, pou nou kapab rete a la siveyans, ok, rete prepare, menm jan sa te pase pou 10 vyèj yo, e nan Matye chapit 25 la, dakò? Lè l ap vini an, pèsòn p ap konnen. Se sa k fè nou bezwen prepare. E li di si se ta bonè maten, minwi oubyen 3 zè di maten nan lè sa l ta vini, e ou menm ki te nan fon somèy, kisa w ap gentan fè? Antouka, e ke Bondye beni w, e bòn jounen, bòn fen de semèn, ke Bondye beni nou. Bye.